Se sa k fè, m pa renmen wè medam yo ki pa gen machin men yo vle fè foto sou machin, y ap apiye sou machin nan. Pa fè sa! Ou poko gen machin, pa anvi fè foto, apiye sou machin nan. Lè w fè l konsa, zanj Bondye a te ka vin chèche w pou l mennen w nan yon magazen machin, men lè l gade w apiye sou machin nan, l ap di, an ou gen machin deja, m ale. Pa fè sa, pran pasyans. Konprann? Ou pa bezwen santi w ou panike lòske w wè moun nan gen machin nan, men ou poko genyen l. Ou konprann? Ou ap fè foto a nan bèl machin nan pou ta di w gen machin. Non! Tann Bondye ap ba ou l, depi w gen lafwa, depi l nan volonte Bondye l ap ba ou l, pran pasyans. Fè kè w kontan, Bondye konnen w ap soufri. Fè kè w kontan, Bondye konnen w la. Fè kè w kontan, Bondye ka fè kichòy pou menm. Sèlman, ou bezwen remèt Bondye lavi w, epi w ap wè kòman Bondye ap fè kichòy pou menm. E m ap di w sa m pa regrete, e dèske m dakò pou m sèvi Bondye, Bondye se patwon m. Ebyen li di, lòske yon moun w ap fè yon travay, fè l ak tout kè w. Pa neglije travay Senyè a. Sa ou konprann ki pi piti a, li se gwo bagay devan Senyè a. Fè l atan w ap beni. Sa w ka fè a, fè l pou Bondye. Pa konnen kòman yon moun santi l pou l ta fè yon bagay pou Bondye, epi l ap fè l a kontrekè, oubyen li pa gon dezi pou l ta fè l, konnen l pa konnen ki benediksyon ki gen nan sa. Bib la esplike nou kòman nou bezwen tann, kòman nou bezwen pran pasyans, kòman nou dwe lapriyè. Women 12, vèsè 12. Li di, pandan n ap tann nan, fè kè n kontan, se pou nou gen anpil pasyans nan mitan soufrans nou yo, pa janm sispann lapriyè. Gen twa bagay la mande pou nou fè. Tann, pa twò prese. Pafwa lè w twò prese, ou kase pye w, ou pa rive. Gen moun ki pa gen pasyans, e li pa dakò l soufri, li gen sa k rele presipitasyon. Ou bezwen tann. Pran pasyans pandan w ap tann. Lè w ap tann, bezwen gen pasyans. Epi, pa janm sispann lapriyè. Jan l ap di nan 1 Tesalonisyen 5 vèsè disetyèm nan, pa janm sispann lapriyè. Priye san rete, san sès. Toujou lapriyè. Pandan w ap tann avèk pasyans epi w ap lapriyè, wè kisa fanm vèv la te fè? Gade, chak veso li plen, li mete l sou kote, epi l ap tann mirak la fèt. Chak fwa w priye Senyè a, m ap di w, se yon semans ou simen. Se simen w simen priyè a, ou sèlman ap tann li pouse, ou sèlman ap tann benediksyon, ou sèlman ap tann rekòlt priyè a. Pa janm sispann lapriyè. Lè w priye, ou sisite Bondye, fè kichòy ou menm, paske Bondye di w pou mande l, l ap ba ou, pou chèche l, w a jwenn li, pou frape, l ap louvri pou ou. E Bondye fè w konnen, e papa ki papa ki mechan, lòske pitit li mande l yon pen, li p ap ba l yon wòch. Lòske l mande l yon pwason, li p ap ba li yon sèpan. Lòske l mande l yon ze, li p ap ba l yon eskòpyon. Ebyen, si lòm ki mechan terès ap fè sa, e Bondye menm, ebyen nou pa bezwen mande kòman l kapab fè bon bagay pou nou. E sa fè m ap di w, depi w gen lafwa, lè w ap mande Bondye, mande Bondye bon bagay. Konprann? Senyè, tanpri, ban m yon ti pwa pou m al fè yon ti manje. Pa di ti pwa, Senyè, ban m pwa pou m fè manje. Konprann? Senyè, ban m yon ti lwil. Senyè, ban m lwil pou m fè manje. Pa minimize tèt ou devan Bondye. Gade, Bondye kapab ba w gran choz. Ou bezwen mande l gran bagay. Senyè, m bezwen pou ban m bon bagay. Paske li di, Bondye ap ban nou bon bagay. E sa k fè, m pa dakò non lè mon nonm, Bondye poko ba nou machin epi al achte yon vye machin kraze ou konprann, l ap gade kòman l ka fè ou konprann pou l repare l pou yo ka di l chofè. Tann Bondye, Bondye ka ba ou bon bagay. Ah, fè kè n kontan pandan n ap tann nan. Toujou lapriyè. Wè lè w lapriyè, ou kominike avèk Bondye. Ou pale avèk Bondye. Ou rele Bondye. Ou gen kominikasyon avèk Bondye. Lè w gen kominikasyon avèk yon moun, l ap fè kichòy pou ou. Nou menm ki nan peyi etranje yo, swa Repiblik Dominikèn, Chili, Brezil, nenpòt kote moun nan ka ye, lòske l pèdi kominikasyon avèk yon moun, li pa fè transfè pou moun nan. Men imedyatman gen kominikasyon, gen transfè ki fèt. Se konsa Bondye ye tou, lè nou pa lapriyè, ebyen, nou pa wè lagras Bondye. Men lè nou priye, nou sisite Bondye fè aksyon pou nou menm. Nou dwe lapriyè. Lapriyè lakay ou lè w poukò w, lapriyè avèk frè sè w lè w legliz la, toujou lapriyè, paske lapriyè li menm, li s on kle ki kapab louvri pòt. Lapriyè, lè w lapriyè, ou va wè grandè Bondye. Li di, bay moun k ap viv pou Bondye yo konkou. Lè nou wè yo nan bezwen, resevwa moun ki vin lakay nou byen. Mande Bondye pou l beni moun k ap pèsekite nou, mande benediksyon, pa mande madichon pou yo. Lòske w anvi wè byen pou yon lòt, Bondye ap beni w pou sa. Fè kè w kontan pandan w ap tann nan. Pran pasyans. Lapriyè. Gen bagay ekstraòdinè ke Bondye ka fè pou ou sèlman ou bezwen pran pasyans sèlman ou bezwen tann ke Bondye fè sa l gen pou l fè a. Sepandan, ou bezwen gen yon relasyon, yon kominyon avèk Bondye. E si w ap gade nan vèsè premye 2 a kòman li mande w pou w ofri w ak Bondye dabò epi aprè sa li di w pran pasyans Bondye gen pou l fè sa l ap fè a. Nan Women chapit 8, apot Pòl di konsa, J'estime que les souffrances du temps présent ne sauraient être comparées à la gloire à venir qui sera révélée pour vous. E m ap di w sa, gen bagay k ap tann ou, e sa k ap tann ou yo pa kapab konpare ak sa w ap soufri jodi a. Ou soufri anpil, ebyen sa k ap tann ou yo pa ka konpare ak sa k rezève pou ou, sa k rezève pou ou yo plis pase soufrans w ap andire jodi a. Fè kè w kontan, tann Bondye fè sa l gen pou l fè a. Men byeneme, pa dekouraje, kenbe fèm, sèvi Bondye fidèlman, rete atache avèk Bondye, fè l konfyans, pa twò prese, pran pasyans, pa pèdi tan, pa fè neglijans, pa fè parès, priye, mande Bondye, epi ou va wè laglwa Bondye nan lavi w. Ke Bondye beni w. Amen.